Yon lòt fwa, nou la ankò sou Grey Geek Channel, kote jodi a, mwen pral montre nou lè w fenk kòmanse sou yon òdinatè Mac, li kapab yon laptop Mac, li kapab yon desktop Mac. Ki premye bagay ki enpòtan pou w ap tcheke? Si w pral achte yon Mac nan men yon moun tou, ki kote pou w al chèche enfòmasyon pou w pa parèt stupid? Paske anpil fwa lè w kòmanse sou yon òdinatè Mac, ou konn pa konn ni pye ni tèt paske se yon nouvèl konfigirasyon li ye, li diferan de konfigirasyon YouTube lan, li diferan de konfigirasyon Microsoft lan. E answit, ou kapab un petit peu trouve w dans l'embarras pou jwenn enfòmasyon w bezwen an. Men gras a tutoriel sa, w ap kapab jodi an la konnen men ki kote pou ale, pou al sou document, sou al sou desktop, My Music, My Movie, pou ale nan control panel pou konn ki kote konfigirasyon laptop ou an li ye oubyen desktop ou an. M ap fè videyo sa ansanm avèk yon desktop Mac mini pou konn ki enfòmasyon, pou konnen enfòmasyon apwopo de òdinatè w lan, ou prale sou ti pòm nan, toujou ale sou ti pòm nan. E answit, lè w al sou ti pòm nan, w ap genyen opsyon kote ou gen enfòmasyon sou Mac la. Ou gen enfòmasyon sou sistèm preferans lan, sa yo rele reglaj control panel sou Microsoft yo. Answit, App Store kote pou al download aplikasyon yo. Si w gen update l ap di w la, mwen gen yon update. Item ki pi resan yo, la se lè ou gen yon òdinatè ki ap freeze tout tan, oubyen ou gen yon pwogram ki freeze, ki pa reponn a sa w bezwen an, ou ale la ou pleze klik, klik sou force quit, and then sou force quit lan, l ap pèmèt ke li fòse òdinatè a oubyen pwogram nan refresh. Ou ale sou sleep, menm bagay lan pou andòmi òdinatè an, restart pou restart li, shutdown pou fèmen l, lock screen pou lock screen li, log out pou sòti sou yon, pou sòti sou yon login al sou yon lòt tankou sou yon user oubyen al sou yon lòt user. Pou nou konn enfòmasyon apwopo de òdinatè nou an, konbyen jiga li ye, ki kapasite diske di li, ou ale ou klike sou About this Mac. Lè w al sou About this Mac, w ap gen Overview. Overview an l ap ba w yon konfigirasyon jeneral de òdinatè a. L ap di w men ki sistèm l ap itilize anlè a la, se Mac OS Mojave. Ki vèsyon Mac lan? 10.14.6. Ki modèl òdinatè, si w gen yon MacBook Pro l ap ekri MacBook Pro la, kòm mwen menm mwen gen yon Mac Mini 2014, li make Mac Mini ane 2014. Pwosesè a 3 gigahertz, Intel Core i7, memwa 16 gig, li ba w vitès memwa lan DDR3, ki tip de barèt de memwa ke li ye, ki diske di, ki start diske di Mac ou an, li ba ou enfòmasyon sou grafik lan, 1536 megabyte, answit li ba ou serial number an. Answit, ou ale nan display pou gen enfòmasyon sou ekran ke w ap itilize an, se yon 27 pous, Intel, kat grafik lan. Pou m al sou diske di lan, li ban mwen diske di lan la, ok. Li di m espas itilize se 435 giga sou 1 tera diske di. Li ban m lòt diske di ke mwen genyen ki konekte sou Mac lan, ki se yon 4 tera. Li di ke mwen genyen 1 giga film, answit 1 giga lòt fichye ke l pa ka li. Kidonk mwen itilize 3 giga, gen 1 giga 17 ki disponib sou diske di sa. Answit, sa se yon lòt diske di 1 tera ankò. So, w al nan support pou kapab gen sipò Mac yo, espesifikasyon, si w gen kesyon w ap poze. Sèvis yo, se si w gen Apple Care, si w pa itilize Apple Care, ou sèlman w ap bezwen itilize de sistèm sa yo. Men, pou moun ki vrèman vle al anndan sistèm òdinatè a, ou kapab ale nan system report, epi l ap ba ou tout ti detay ki genyen. Sòti sou barèt memwa, sou enprimant, kab ki konekte òdinatè a, USB ki konekte l, firewall yo, si w ap fè, si w ap itilize rezo, wifi yo, Bluetooth, tout enfòmasyon w ap bezwen yo, y ap egzakteman nan espas yo la. La ou gen software ki gen rapò avèk aplikasyon w ap itilize, network ki gen rapò avèk rezo, e answit hardware tankou Bluetooth lan, kamera a ke w ap itilize an, kat pou li kat memwa yo. Pa egzanp, nou kapab ale nan memory. Nan memory an, li di w gen 2 barèt memwa 8 giga, 8 giga, epi men enfòmasyon sou barèt memwa yo. Parts number, tout bagay sa yo. Serial number li ba ou yo. Si w te genyen batri, kòm mwen menm se yon desktop li ye, m pa gen batri, men l ap di m, li t ap di w men ki batri ou genyen, ki kapasite batri an, li t ap ba w enfòmasyon sou yon bagay ki rele w cycle. Si batri w lan, konbyen fwa batri w lan rechaje epi li dichaj, li ba w tout enfòmasyon sa yo. Li ase enpòtan pou nou konnen kòman pou nou al nan konfigirasyon. Ankò, pou m raple nou, ou ale sou pòm nan, About this Mac, li ba w enfòmasyon jeneral sou òdinatè a. Si w bezwen plis detay, ou antre la. Si w pa bezwen anpil detay, ou jis bezwen konfigirasyon ekran an oubyen storage, kapasite machin nan, li jis ba ou l la. Answit, pou nou ale nan konfigirasyon Control Panel, nou klike nan System Preferences la, li ba ou enfòmasyon an. Konsa tou, ou te kapab jis jwenn System Preferences lan, apre ou fin jwenn About this Mac lan. Epi l ap ba w menm opsyon yo. La ou gen jeneral, ou gen desktop screen saver, w ap chanje screen saver, dock la, sa se sa k anba a ki rele dock lan, kote ou wè tout aplikasyon yo ye an. Rapidman, ou jwenn yon ti bar, si w monte ti bar lan, aplikasyon yo ap parèt pli gwo. Si w desann ti bar lan, aplikasyon yo ap parèt pi piti. Si w avanse l, w al, ou drage l un peu part et d'autre, l ap ba ou opsyon ou ka avanse, ou kapab avanse screen ou un petit peu à droite oubyen à gauche. Mwen menm de preferans mwen renmen l la, m kite l. Ou kapab ale nan langaj, ou chanje langaj lan, kidonk nou ale la, n al nan plis, nou chèche langaj franse, pa egzanp, si se franse ke w chwazi ajoute, ou gen franse kanadyen, ou gen franse franse, e answit ou di ajoute. Osito ke w ajoute, ou restart òdinatè w la, ou redemare l, l ap vini an langaj franse. Lè nou ale la nan sekirite e prive, la li ba w opsyon ki pwogram ou bay full control, ou ki pwogram ou bay aksè, tout aksè sou òdinatè w lan, kiyès ou pa bay tout aksè sou òdinatè w lan. Ou al nan firewall, toujou kite firewall nou aktive pou kapab anpeche lòt pwogram malveyan, viris pa antre bay machin ou an pwoblèm. Wi, mwen di viris paske gen moun ki panse ke Mac pa konn pran viris. Mac jis pa pran anpil viris tankou Windows, men yo fè viris pou Mac tou. So, nou gen Firewall lan, li pèmèt ke ou ankripte, sa vle di ou kode diske di an, sa vle di menm lè yon moun ta vòlè laptop lan, li jwenn diske di an, li pap ka ouvri l pou l fè sa l bezwen sou li. Ou gen jeneral lan la, jeneral lan li menm li jis pale w de apre konbyen tan ou kapab fè pou ke password lan, lè w kite ekran an, pou password lan oubyen pou screen saver a kòmanse woule pou l lock screen nan epi pou l mande moun nan password. La se spotlight, la se notifikasyon, ki kote ou vle pou notifikasyon yo parèt, si ou al nan opsyon notifikasyon an, tout pwogram ke ou genyen yo, yo kapab ba w notifikasyon. E nou kapab gade la kote ki genyen 1, 2, 3 ti ba, se la kote ou genyen tout notifikasyon, yon moun ki ekri w, yon moun ki rele w, tou e tou e tou. La nou genyen desktop nou an, swa ou bezwen konfigire ekran òdinatè w lan, ou fè sa isi. Kòm mwen menm m ap itilize yon Apple TV aktyèlman la, pandan ke m ap itilize ekran òdinatè a, li make Family Room Apple TV. M fè back, Energy Saver, si w gen yon MacBook ki gen batri, ou kapab aktive Energy Saver a. Si w gen yon desktop oubyen si w gen yon keyboard ke w vle konekte sou òdinatè a, ou kapab itilize l la, ou klike sou Change Keyboard Type, ou fè Continue, And then, ou peze Shift sou keyboard ou an, l ap idantifye ki keyboard ke w ap itilize. Si w bezwen answit ajoute yon keyboard, ou just set up Bluetooth keyboard, and then ou kapab ajoute yon keyboard Bluetooth. Mwen, mwen gen yon keyboard Bluetooth ke mwen ajoute la, li ba w non keyboard Bluetooth la. M klike sou done. Ou gen text, ou gen shortcut, input source, si w bezwen chanje langaj, si w gon keyboard an anglè, oubyen ou gon keyboard an fransè, se la ou klike la, ou ajoute ki keyboard kanadyen, si se keyboard, wè, ou gen tout kalite. M kwè ou menm gen Chinese, ou gen Chinese keyboard nan la, vwala, ap ba w tout langaj Chinese yo. So, n ap kontinye toujou. Nou genyen mouse. Ki kalite tip de mouse ou genyen, lè w ap klike, lè w ap roll, a ki vitès klik yo sipoze ale, lè w ap klike a ki vitès ou sipoze woule souri an. Ou genyen, ban m gade si m ka ajoute l pou nou la. Si w ap set up yon keyboard, ou ajoute yon keyboard la. Mwen gen yon trackpad, answit mwen gen yon lòt Bluetooth mouse ke mwen aktive la, yon souri. Otomatikman, yo ta sipoze monte. Yo ta sipoze monte. So, m wè li pran tan, m pa p ret tann, m ap fè back. Òdinatè w si w bezwen ajoute yon enprimant. Sof ke, konnen ke sou yon Macintosh ou pa bezwen vrèman yon CD pou anrejistre òdinatè, pou anrejistre yon enprimant sou òdinatè w. Jis klike la, w ajoute, w ale nan ajoute. Si w sou menm rezo avèk enprimant lan, l ap jwenn enprimant lan la. Si l pa sou menm rezo an, ou kapab jis ale nan search, ou tape l la, epi otomatikman ou konekte keyboard la sou òdinatè a avèk kle USB an, otomatikman l ap monte. Otomatikman l ap monte la, l ap ba w lokasyon Mac mini, ki tip de keyboard mwen gen, ki tip de printer, mwen gen yon printer Lexmark Pro, si m ap itilize sou IP, ki IP m ap itilize, si se sou Windows, tou sa si se kòman ou kapab ajoute yon enprimant. Ou pa bezwen yon lojisyèl pou enstale enprimant lan, ou jis bezwen ale klike la, jan m di w lan, sou plis lan, ou chèche non an ki monte sou non USB an, si ou ajoute keyboard ou, e ou pa bezwen lojisyèl pou sa. Li ra pou jwenn yon enprimant ap mande w pou ajoute fichye lojisyèl li. Si ou li mande w ajoute l, ou jis tape non keyboard lan e answit ou tape non keyboard, non enprimant lan e answit ou di ke vwala, se tèl enprimant ke ou bezwen. Answit w ap jwenn pilòt la oubyen driver a e answit ou enstale l. La se pou son, si w enstale sistèm son, si w gen output, speaker, input. Si w gen mikwo, aktyèlman la m ap pale ansanm avèk yon mikwo ekstèn, li make external microphone, and then la se la m jere volume nan, m toujou kite volume nan de preferans isi an la, so pou l pa monte twò wo. Di startup, tout fichye software yo, Bluetooth, si w gen yon aparèy Bluetooth ke w ap konekte, tankou nou raple m te di nou mwen gen yon trackpad la, ki se yon souri, sa se yon klavye, sa se yon speaker ke mwen gen akote m nan la. Sa se tout device ke ou bezwen enstale sou Mac lan. Si w bezwen ajoute yon lòt, ou jis ouvri, ou ouvri Bluetooth aparèy ou an, ou ouvri Bluetooth konpitè a, answit l ap monte epi ou di pair, ki vle di konekte. Se te tou. La gen user e group, sa se si w ap ajoute, si w ap ajoute lòt moun sou òdinatè w lan, pa egzanp, Gregory Jean, sa se administratè a. Epi mwen gen opsyon la ki se guest user. Si w gen timoun, si w gen yon lòt moun ke w ap itilize òdinatè avèk li. Kounye a se kòman w enstale yon aplikasyon sou yon MacBook Pro. li fasil, ou double klike sou aplikasyon an. Osito ke l fin monte, sa se Dropbox ke m ap enstale. Mwen ouvri, m ale nan Go, m ale nan aplikasyon, e answit li ouvri fenèt aplikasyon an. M annik klike, m drage, m lage l. Kòm li di m mwen te gentan genyen l deja, èske m ap ranplase l? M ap di yes, ranplase l. E otomatikman ke mwen ranplase lojisyèl la, m mèt fèmen premye sa m te ouvri an. Nou prale la. Nou tape Dropbox. Otomatikman, Dropbox enstale. E answit, nou lanse Dropbox. L ap mande w modpas òdinatè w la. Pou se rezon sekirite, m p ap antre modpas òdinatè m nan la. Men answit, yon fwa ke w fin enstale l, l ap di w ok, enpi ou fini. N ap enstale yon lòt pwogram. M pa kwè m te gentan gen pwogram sa deja. Ok, li monte. Vwala, vwala. Men pwogram ke m bezwen enstale a. Anpil defwa ou konn bezwen enstale yon pwogram, li jis di w drage l nan aplikasyon an. Ou jis klike drage. Yon fwa ke w fin drage l, ou mèt fèmen tout aplikasyon yo. Ok. Ou ale nan opsyon aplikasyon, epi ou jwenn pwogram ou an ouvri la. Ou lanse pwogram nan. Vwala. Nou di get started. Li bezwen entènèt. So, yon fwa ke m fin ba l entènèt, and then l ap ouvri fichye a pou mwen. Pare pou nou, pou jodi an, pou nou konn kòman pou nou degaje nou. M konnen tutoriel la ase long, m konnen ke nou menm nou bezwen aprann. So, m fè yon jan, m pale ase rapid ke m kapab. Pa bliye, gen lòt videyo ki deja la nan playlist yo. Al tcheke playlist mwen yo, e answit n ap kapab satisfè. Mèsi, n ap wè, a byento. Ciao!